Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou vrèman kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon gwo pale nou pral fè de koze lafyèv. Anpil moun ap di ke depi yo gen lafyèv, se malad yo malad, se yon gwo maladi, yo toujou ap di anpil bagay de lafyèv. Men san pou otan konnen ke lafyèv se pa yon maladi ke li ye. Men lafyèv, li se yon siy ki pwouve ke gen yon bagay k ap pase nan kò a. Donk jodi a nou pral aprann konnen kisa lafyèv la ye, nou pral aprann konnen ki lè ou ka enkyete w lè w gen lafyèv, nou pral aprann tou de kisa ou ka fè si w gen yon lafyèv. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, se yon chanèl ki la pou l enstwi w, e se yon chanèl ki la tou pou l di w egzakteman kòman ou dwe konpòte w e konsa w ava viv pi byen e pi lontan. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin chanèl sa a e w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap mande w rale ti chèz ba w paske nou gen anpil bagay nou pral pale jodi a. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. M ap fè nou konnen ke lafyèv se pa yon maladi li ye, menm jan m te di sa nan kòmansman videyo a. Men se pito yon sentom ki di ke kò w ap goumen avèk yon enfeksyon oubyen yon enflamasyon ki gen ladan l. Donk, depi w ta wè w gen fyèv, fòk ou ta chèche etyoloji a, oubyen fòk ou ta chèche koz la. Tanperati nòmal kò a nan granm maten, li ka varye antre 36 a 36,5 degre Sèlsiyis. Lajounen, pandan solèy la cho oubyen apre w fin sot fè yon egzèsis, li ka rive nan 37 degre. Men depi w wè l ap moute nan 37,7, 38 degre, lè sa a, nou kòmanse pale de lafyèv. Ti aparèy ou wè yo konn met anba bra w la, li rele tèmomèt. Se avè l yo kontwole tanperati kò yon moun. Gen sa ki pou anba bra a, gen sa ki pou bouch la e gen sa tou ki pou dèyè a. Kidonk, ou ka kontwole tanperati kò w avèk yonn nan aparèy sa yo nan yonn nan zòn sa yo. M ap fè w konnen ke anpil maladi ka bay fyèv. Pa egzanp, yon senp grip ka ba ou l, yon klou ka ba ou l, oubyen gen maladi ki pi grav ki ka ba ou l toujou, tankou nemoni, enfeksyon pipi, enfeksyon vajinal, enfeksyon nan trip, kansè, maladi san, absè, sida, ak anpil lòt maladi ankò ka ba ou lafyèv la. Kisa pou w fè lè ou gen lafyèv? Lè ou gen fyèv la, w ap santi kò w. Men gen lòt moun tou l konn fè santi ke zo yo ap kase. Men sa pa yon rezon pou ou kouvri anba dra pou sa. Lè ou gen fyèv, se moman pou w plis benyen. Mete konprès sou tèt ou, sou vant ou, epi pran parasetamòl. Sitou kay timoun yo mezanmi evite aspirin yo silvouplè. Men de preferans, fè konprès pou timoun yo. E si nou gen siwo parasetamòl, pito nou bay timoun yo bwè siwo parasetamòl la, epi ba yo anpil dlo avèk ji pou yo bwè, pou yo pa dezidrate. Ni granmoun nan tou, se pou nou bwè anpil dlo, bwè anpil ji pou nou pa dezidrate nan moman sa a. Ki lè pou w enkyete w lè w gen lafyèv? Yon senp fyèv, li p ap depase 3 jou. E fyèv la tou, li p ap akonpanye de anpil lòt siy ki grav. Ou ka kòmanse enkyete w, si toutfwa, sitou lakay timoun nan, ou benyen l, ou mete konprès sou tèt li, ou ba l parasetamòl, li pa pase, la ou ka kòmanse enkyete w. Si timoun nan pa janm leve jwe, kò l lage, li pa goute manje ditou ditou, menm sa l pi renmen an, la a fòk ou kòmanse enkyete w. Si l vomi, li dyare, la a fòk ou kòmanse enkyete w paske l ka dezidrate nan men w. Si w wè l vin pal oubyen w wè l vin wouj, epi ou wè anpil bouton leve sou li, la a kòmanse enkyete w. Si l gen souf kout oubyen l pa ka respire byen, mezanmi la a fòk ou aji pi vit. Si l fè kriz, pèdi konesans, kou l tou rèd. Paske a chak degre tanperati ke kò a li menm l ap moute, li gen posiblite pou l fè timoun sa fè kriz e aji sou sèvo timoun sa. Kidonk ou ka wè li vrèman enpòtan pou aji lè timoun nan li gen fyèv sa. Donk sa pou nou konnen, nou ka wè ke nenpòt ti fyèv senp ka touye yon timoun oubyen touye yon granmoun si toutfwa nou pa pran prekosyon avèk moun sa, nou pa ba l bwè anpil dlo, nou pa ba l bwè anpil ji, nou pa mete konprès sou tèt li, nou pa ba l ti parasetamòl li, oubyen si nou pa jere sante moun sa, nou kap wè ke sa ka fatal pou moun sa. E m ap fè n konnen ke remèd fyèv se dlo frèt. Epi pran medikaman, men si sa ta vin pi grav, se pou kouri ale lopital pou ka evite kinenpòt lòt konplikasyon te ka ye a. Kidonk mezanmi, m vrèman ankouraje nou lè n gen fyèv se pou nou itilize anpil dlo, bwè anpil dlo, bwè anpil ji, epi benyen anpil. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? Se pou sa nou la. Se sa k fè, nou p ap janm neglije pote videyo pou ou, nou p ap janm neglije pote konsèy pou ou. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin sou chanèl sa e ou poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.